di w ti gason ap soufri. L ap soufri vre Djena, li renmen w. Ou pa ka konprann sa? Ebyen Manou, fò l tann mwen wi, fò l gen pasyans wi. Ki pasyans pou l gen ankò Djena? Moun nan ap soufri li renmen w chak jou l leve l ap gad foto w epi w ap di pasyans ankò? Fò l tann Manou ba yo pa legliz. An men m pa di ba yo legliz pa gen anyen ki fasil sou tè a. Men tou fò w ka konprann lè yon moun ap soufri tou. Fò w ka konprann lè yon moun renmen w. Sa di w pa konprann sa? Non, si w te konprann, lè l ekri w t ap reponn, lè l rele w t ap pikòp. M reponn li Manou, m pa reponn li souvan. Bon li di m konsa w pa reponn epi w ap di m reponn. Ah Djena, Djena pa ban m manti. Li di m pa reponn mesaj li ou pa ekri l. Imajine w pa bezwen tann, imajine w, menm si sa, moun, ou pa bezwen tann se moun nan ki pou ekri w, ou ka ekri l yon mesaj, ou ka ba l yon kòl. Ou pa bezwen tann se moun nan pou fè tou sa nan yon relasyon. Imajine w renmen moun nan tou. Si w pa t renmen l ok, men w renmen l, ou pa bezwen ap fè moun nan soufri pou moun nan ka wè w renmen l. Lanmou pa mande tou sa. Tout sa w di m se ok. Dakò cheri, ou kounye a w ap rele l, w ap ekri l, e lè l ekri w ap. Non e pa kounye a pou fè sa, men lè l ekri, lè l ekri w ap fè l repons, w ap fè kè moun nan kontan. Moun nan chita l ap admire w nan foto epi w la devan l nan. Non, ou pa bezwen di sa. Non, moun nan pa ka ap admire w nan foto vre epi pou la avè l. Epi ou renmen moun nan ankò w ap fè tèt ou soufri, w ap fè l soufri. Poukisa? Yo di bourik fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman. Ka gen lòt patiraj, men jamè bèl moman. Li ba ou konesans, ou menm w al fè jènjan. Men fanm ki p ap lage w la, li pa lòt ke manman, manman. Depi lè l fè w, se li menm ki toujou ap pran swen ou. Manman gen yon lanmou nan kè l tout bon. Ki san fen pou ou. Li p ap janm lage ou. L ap toujou la pou ou. E nenpòt ti pwoblèm, l ap kanpe ak ou. Pa dezobeyi manman w tande. Oh wi, sa gen danje ladan l se vre. Manman, se poto mitan l ye. Manman, p ap janm lage l vre. Kòman m ap regrèt mesye? Sa fè w di yon moun toujou aji, reflechi avan w aji. Si m te reflechi sa pa t ap rive. Mwen la menm ki te papa Djina, lè m vin isit, men kounye a la, Djina ap aji mal se paske li bezwen prezans yon gason nan kay la. Li chonje papa l, li wè kay lan pa ka viv san gason. Bon poukisa Bondye m te fè sa, m pa t reflechi avan? Sa m pral fè la Bondye? Kounye a men se mesye Jimmy m vle kole nan kò m. E m pa t deside pou m pran moun akoz de Djina, m ap oblije pran mesye Jimmy. Se yon lòt erè m fè la ankò. Pito m te ret avèk papa l. Bon, papa l deja papa l. Pito m te ret avèk papa Djina. M pa regrèt mesye Jimmy menm. Kounye a se mesye Jimmy pou m al pran. Akoz kiyès? Akoz de Djina. E jan m wè Djina ye la, m pa konn sa m pral fè a Djina. Djina gentan twò gaye. E èske mesye Jimmy ka korije Djina pou mwen? Èske Djina ap pran konsèy mesye Jimmy? M santi ke Jenna ap fè men se timoun nan kòlèt mwen epi l ka jwenn plis ekilib. M pa ka di l anyen. Lè m ap pale l pou zanmi yo, l a di mwen ki gen mari a. Lavi sa, lavi pa dou non mesye. Lavi pa dou vre non. M tou gon timoun piti. Kite sè a jwe nan tèt mwen, sa l di m se sa pou m fè, kounye a m ap regrèt. Gad kòman m ap regrèt mesye. Gad yon erè m fè non. 17 an! M te ap leve yon timoun poukò m, se jis kounye a m ap regrèt dèske m te leve l poukò m. M santi prezans papa a manke l. Ooh Bondye sa m pral fè la. Bon dat m pa wè mesye sa depi 17 ans sa sa l dwe devni ou kwè l la toujou m ap tande nouvèl li ou kwè yon jou ma wè l ou kwè la konnen se mwen menm sè Monica oh Jezi mete l sou wout mwen ankò mete l sou chemen m ankò non. Akoz de pitit lan. Fò w sòti avè l pou w al nan otèl, pou nou gen bèl moman, pou nou fè pa, pou nou gen bèl souvni. Non. Oh, e konsa w renmen kounya ye cheri. Imedyatman w renmen avèk moun nan fò w sòti avè l. Bon e si m mete men sou mwen medam? Kòman w met men sou a? Mennaj konn kenbe mennaj? Premye fwa m tande bagay sa. Non babe, ban m di w, ban m esplike w. Ou renmen a moun nan, w ap sòti avè l, n ap mache, n ap bo, nou ka fè lanmou tou. Fò nou fè sa, lè sa moun nan ap santi ke ou renmen l. Ou renmen a moun nan pa vle sòti. Lè sa moun nan ap santi ke ou renmen avè l tout bon, nou gen yon bon relasyon, paske ou fè lanmou avè l, bagay sa yo, l ap si ke ou se fanm li. Wi, men si. Gade. Nou konnen fò m reflechi. Ah non, ou pa gen reflechi. Imedyatman nou pale avè w, ou sipoze aksepte, nou k zanmi w. Ebyen ok. Wè mwen pitit, depi semèn pase ke m pa kontan. Si w ban m konsèy, m p ap aksepte? M p ap reponn ou, m p ap di w wi tèl bagay fè tèl jan m ap fè l. Enben si nou pale avè w, ou oblije fè l. Non, sa m di w fè se li pou w fè. W ap sòti a moun nan, n ap pase yon bèl moman ansanm, sa ap rete kòm yon souvni. M vle pou fè kè nou kontan. E ou k pou fè kè nou kontan. Ebyen dakò, pwochèn fwa m ap rele l epi m ap di l sa. Wi, e lè sa kounya m ap pale, e lè sa m ap konnen. Tout tan w ap di m, tout tan w ap di m ou renmen avè l la, la m poko kwè cheri. Se lè w di m ou pase yon bèl moman avè l, e lè sa m ap kontan. Wi, fò w fè sa. Oh, bon si w te ka fè sa aprè midi an la, l t ap byen bon. Wi, l t ap rete m byen anpil. T ap gen bagay nan men nou. Li t ap byen bon. Oh, non, ou konnen, nou poko fin kontan nèt. Men ou konnen, ou konnen, nou kòmanse chanje ton an. Non, po, se pa sa, se pa vrèman sa k pwoblèm nan, ou konprann? Men si w fè sa tou sa, fè nou kontan, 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 n ap kontan. Ebyen dakò, m ap ba nou, m ap ba nou, m ap ba nou repons dè demen. M ap rele l pita e demen maten m ap ba nou repons la. Ou pa dwe pè nèg la. Bon, imajine w renmen l. M pa rekonèt li. Non, men w renmen avè l. Depi w reponn li renmen w, ou pa ka pè l. Se pwouve moun nan lanmou gen pou li. M p ap tèlman kondane l, Manou. Lè m te fenk renmen e te konsa. Men imedyatman w rankontre ansanm avè m nan, wouch, w ap santi w oke. Pran yon randevou avè l pou wè kòman w ap santi w nan po w. Mwen depi mwen menm depi mwen depi m renmen m tou ouvè. Depi wè m renmen m tou bo, m tou fè tout bagay. Mwen menm m pa nan kache. Oh, anben si w bezwen tankou nou, se rele Lele, ba l yon randevou cheri epi w pase yon bèl moman avè l. Wè mwen menm Manou, m pa janm, m pa janm nan bagay sa yo. M renmen m bo, m fè lanmou, m fè tout bagay. Pa prale sè Mona. Sa w gen w pa prale a? Talè a m ap fè travay, madanm ap pare al ba nan repetisyon an. M ouvri klozèt lan, m pran rad lan m met sou kabann nan. Sa k ap pase w konsa sè m? Menm bagay Djenna, m kòmanse regrèt. An menm bagay sa a k ap ba w pwoblèm ki fè w al legliz lan? Sè Mona, wè m kanpe m pa ka kanpe, an nou fè ti chita nou pale. Ann chita vrèman paske m pa ka konprann ou ditou la jodi a non. Chita sè Mona, mete w alèz, mete w alèz, chita la cheri. M pa anvi chita franchman. Chita. M rele w nan telefòn talè a la pou nou sòti, m te wè w t ap pale byen pwòp. Kounya w gentan tris nan menm. Sè Mona banm fini nèt. Met valiz mwen la sou bay sa. Banm fini nèt sè Mona. Sa kap pase w konsa m pa konprann ou. Sè Mona m gen anpil bagay. Gen bagay de 17 ans ap monte nan tèt mwen. An se menm bagay sa ki fè w pa vle al legliz la? Yon bagay ki pase si lontan deja? Se pa m pa bliye l sè Mona. Papa, yo ta bon pou mwen, men m chita la tout vin monte nan tèt mwen. Kisa? Ebyen anyen ou pap fè la fò bagay sa ap monte nan tèt ou la. Pou m jwenn yon moun a flagran deli konsa, pou m pot foto l montre w, kounya pou sa yo k ap pase nan tèt ou. Machè fò w al legliz la, fò w al priye. Pa gen moun ki pa fè erè, men kounya m ap peye konsekans lan, men pitit la tounen yon baton pou mwen pou l bat mwen. Ebyen e pitit la k ap dirije w. Sa moun alò nan plas mwen w ap konprann, paske ou potko gen, ou poko gen pitit, bagay yo kòmanse twòp pou mwen. An se sa k ap domine w la. Men kounya, lè Djena vin reprezante m yon gason, yon lòt moun pral pran ankò, m pa konn kòman sa pral ye. Ou tounen a bagay mesye sa ankò la. Pitit si w ta fè sa, si w ta menm jan avè nou pitit m t ap santi m nan po m, m t ap santi baz soule. Ebyen dakò medam, m wè pita m ap rele Lele, m ap di l sa, m ap di tout sa nou di yo nèt, epi m ap klas, m ap kase yon randevou avè l, epi tout bagay ok. Ah m ta swete sa pitit, m ta swete sa. M kontan wi, gad kouman l fè kè m kontan. Ou gentan ap kontan, mwen m poko kontan. Se lè m wè aksyon. Non cheri bon m konnen w. Nou konnen m pap bay manti. Non, se lè m wè aksyon, se lè w di m Manou m sòti ale, lè sa m ap fè fèt cheri. Mwen m poko ka kouri kontan konsa. Kote m ka kouri kontan. Ebyen ok, m pap rete non medam. W ale cheri. Fò m ale. An men ok kòkòt, n ap pale nan telefòn pou di m si w te rele Lele an. Rele nou wi. An men ok cheri. Ou pa fè bizou pou nou? Fè bizou pou nou non. Mwa! Ou kraze baz nan men m. N ap pale cheri, n ap pale. Ou menm ou kontan? Wi mwen kontan cheri, wi l ap rele m. Mwen kontan ebyen la pwoblèm nan tout tou bouda m m pa ka pale anpil. Wè mwen fòse m fòse ri pou l pa wè m gen twòp pwoblèm. Oh non, fò l fè sa. E kòman nou pral fè peye kay la? Si Djena pa non, wè l di w l ap fè sa la pitit pou l rive la. L ap rele l Manou. Mwen se pa bay tèt ou pwoblèm non. M pran ba Djena deja wi. Mwen se kou Djena rele rele m, li sètifye sa m ap fè fèt paske y ap mete m deyò nan kay la pwoblèm nan tout tou je m. Kòman pou yo fè mete nou deyò a? Bon nou gen Djena la pou ban nou kòb pou nou peye kay la pou yo mete nou deyò. A ti granmoun sa l gen la pitit pou l rive la granmoun li pral fè tèt li. Pou Djena fè kè l konnen pou l pran libète granmoun li. Wi fò l pran libète granmoun li. Ou fin pale cheri, ou fin pale. Ki Djena Claude la? M pral aksepte pou yo mete m deyò nan kay lan? M pral aksepte pou yo mete m deyò? Wè, fòse m ap fòse. Oh! Kòman w ye? Mwen anfòm wi, bonswa mesye Jimmy. Mesye Jimmy? Oh, cheri pa m nan, kòman w ye? M anfòm, se yon ti zanmi m pou vini la, m ap resevwa l. Mesye Jimmy, sa w vin fè sou plas la la? Ou konn vin la tou? M vin pran ti van, ou konnen moman chalè. Oh, ou t ap vin pran van, ou pa rele m pou m te vin avè w. Ah, m pa gen nimewo, e sa k fè m pa rele w. Non, ou te ka just mande m nimewo m lè w te wè m lòt bò a. Fon ti chita non, fon ti chita. Bon, nan menm moman m te wè w la, m pa t ka mande w nimewo, li pa bon, li pa lojik. Ah, men jodi w ap tou pran nimewo telefòn mwen? Non, pa gen pwoblèm, cheri, m ap pran. Wi, ey, ou ka rele m nenpòt lè, ekri m, pa gen pwoblèm sa. Enben, pa gen pwoblèm, cheri, m toujou gen ti pwogram, dèfwa m konn vin pran ti van la, e m konn gen ti piscine la. Oh, l ap byen bon, l ap byen bon, mesye Jimmy. Oh, wi. Ban m met nimewo a pou ou. Mete l mwen, cheri. Ok, ban m mete l pou ou. Ok, ok. Mezanmi, m tèlman kontan wè w la, mesye Jimmy. Mwen menm tou, cheri, mwen menm. Ou pa lòt bò ankò? Ah, m sanse pale paske manman Djena, m wè l kanpe, pa kanpe sou yon bagay serye. Mwen m son moun konsa m ye, depi m ap pale a yon moun, m wè moun nan pa kanpe sou yon bagay serye, m just bay vag. Wi, ou bay vag, bon, valè. Vi a pa gen sa. Men ni, Manou, valè vi k gen nan lari an, pitit. Moun ki vle w la pa kite w pase mizè, cheri. Non, cheri, pa gen bagay sa. M gen kòb, nèg la bo gason fre. E bagay sa yo n ap chèche. Li pa konprann sa. Non, ah, moun sa, epi e granmoun li ye tou. Ou pa ka nan granmoun, se ti jèn moun pou pran timoun 17, 18 an. Se moun sa yo k pou mete w sou penpan w. Sa w di a e pa manti, e pa manti. Fò w rele m wi, mesye Jimmy. Non, m ap rele w cheri, m gen pwogram, m di w m gen pwogram. Oh, m ap kontan, m ap kontan sa. Sitou, e Klass gen pou l vin jwe isi an la men. Oh! Ou renmen ba, ou renmen al nan bal? Woy, bagay sa yo se afè pa nou, ou just envite m, dja m prale. Kòm ou gen ti zanmi sa, pa bliye vin avè l non, paske m gen yon pòs. Non, depi w wè Manou w ap wè m. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Tout kote m ye li la cheri, pa enkyete w. Ebyen pa gen pwoblèm, nou pa ouvè kò nou nan klas la. Oh, pa fè sa non, men fò w pa nan pran kontak avèk Monica ankò pou w pa al nan kay. Non, Monica m kanpe sou li. Ok, sa fè m plezi. Ki Monica a Manou? Manman Djena, ou bliye, ou bliye. Ah, li te rekonèt Monica? Li tap. Wi, m tap koze a Monica, paske m te renmen li. Mezanmi, nan granmoun sa pou tonbe, jèn timoun pou pran 17, 18 ans. Nan lanmou pa gen afè granmoun. Bon sè Mona m pral poze w yon ti kesyon. Si ou pat ban m konsèy pou m te kite papa Djena. M pat ba w konsèy pou te kite papa Djena. M pot tout prèv yo ba ou. Si w pat mande m pou m te kite l, m pa tap ka fè w kite l. Se ou ki te pran desizyon. Ya, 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 kite m fè yon ti pale. M ap tande w. Si m pa t kenbe papa Djena, m te vin isit, ou kwè Djena t ap nan eta sa? Ou kwè Djena kounye a ta pral fè tout vye kalite zanmi sa yo m wè l ap fè vye ti fimi sa yo, vye moun lari sa yo. Tifi a deklare di konsa e li pa gen kay, li pa gen granmoun. Kounye a w vle di se mwen k mete w nan eta sa? M pa di sa paske lè w te ban m konsèy yo, yo te bon pou mwen vre, m te santi ke yo te nan ou te nan enterè m. Men kounye a se mwen menm k ap pote tout tèt kase a paske Djena vin gaye nan men m, Djena pa bon menm, Djena pa vle tande m, Djena pa ka menm manman l pa ka rele m, se Monica Djena rele m. Ok. Bon, sè m Mona, bagay yo vin twò dejenere pou mwen. Wè, m sot, m gentan pran rad m al nan repetisyon paske m santi tout bagay yo vin monte nan tèt mwen, m fè yon ti chita m ap reflechi. Anhan, pou sa ou pa ale, pa vre? Non paske sè Mona, m p ap ba w manti, m regrèt anpil, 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 anpil. Vrèman? Pito m te ret Ayiti, epi pèt Bondye Ou t ap ret Ayiti pou te ret mouri, pa vre? Lè sa w t ap ka pi alèz. M pa kwè m t ap mouri, sè Mona, m pa kwè m t ap mouri. Men w t ap pase anpil mizè. M pral rele Ayiti pou m mande fanmi, pou m mande zanmi si yo wè papa Djena pou yo di l m ap pral chèche papa Djena mennen vini. Ou wè m rete pou m tande w byen. Sa w pral fè a? M pral chèche papa Djena paske l ap mande m pou papa l. Sa nèg sa fè pou ou w ap chèche l la? Dayè Djena pa gen papa. Ki bagay sa? Kòman semèn nan pase Mona? Reponn non. Mona avè m ap pale wi. Fòk nou pale. Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman. Ka gen lòt.